Sou standard Djoulie, pa al gade sou sa l fè, an nou kite l avanse paske l vle avanse. Li pa gen manman, li pa gen papa. Se yon timoun ki sibi wòl, yo vyole l. Malgre sa, kilbite. Se yon jèn fi ki fè anpil, anpil avèk vi l. E se yon jèn fi tou mwen vrèman renmen. E Djoulie, manzè Carole te vrèman byen pale pou li paske l di l se yon jèn fi ke l apresye. Manzè Carole, pa bliye abòne, pataje. Te a lavi l, lite a lavi l, goumen l goumen l goumen l goumen l goumen, li goumen l goumen l goumen l tonbe Amerika. Bon chans pou li, li gen yon ti talan l ka chante. Sa sa ta koute Zafèm li ta kite l al fè yon ti bagay sou stage la. An nou ba l ti popilè, an nou mete valè sou valè Djoulie. Sispann desann yon moun lè nou wè l kapab nan yon moman ke oh moun nan pa anyen. Se pandan l pa, pa bliye ke menm nan labib yo di w sa, yo pa bezwen moun ki pafèt pou antre legliz. Se moun ki nan dwòg, ki nan alkòl, se moun k ap vòlè yo bezwen andedan legliz. Si w konnen w se yon moun ki tèlman bon, sa w al chèche legliz. Okontrè, nou konnen Djoulie pa tèlman bon, Djoulie pa gen talan, men Djoulie bezwen avanse, an nou kite l antre nan nou menm, n ap gen plis moun nan etchema la. Men ala bèl sa ta bèl hein pou Djoulie ta jwe ansanm avèk Zafèm pou Reginald tap danse avèk li poul ta ba Djoulie yon chans menm jan lè Reginald kal Reginald sa te zorat li tap chante avèk ti chemiz a flè a sou li a nan ti djaz la lèl te rive nan Tabou Combo lale nan Gracia nan bagay djaz disip pa disip non zenglen. Yo resi yo ba Reginald mikwo a e poukisa k fè Zafèm pa ka bay Djoulie mikwo a se pa e pa la w te soti tou Reginald se tèlman w bon pase Djoulie w sot nan yon pi gran famiy pase l ki fè jodi a w ka imilye l anben ban m di w yon bagay byen chèche telefòn Djoulie pou m rele Djoulie pou m di l ke m renmen l nou pa ka Carole tounen yon ti zwazo tèlman li mete filtè nan koko m. Banm bloko kounya la tou. Map tann ou di yon lòt bagay ankò. Ou pa ko di anyen la pou m bloko. Map tann ou di te gen dwa bloke yon lòt moun men pa Djoulie pou efò ke li fè. M panse ke mesye yo twò rasis, yo twò panse yo au-dessus des autres. M panse se konsa. E rezon k fè zafèm zafèm, 100 mwen menm ki pa tande mizik ou, 100 ou lòt moun ki pa tande mizik ou, 100 kominote a pa dèyè w pap zafèm. Anben se youn nan rezon ki fè nou menm, nou pral fè Djoulie vin yon gran, yon gran dam. Nou pral fè Djoulie pou y ap, nou bezwen pou n fè Djoulie, pou zafèm ap rele Djoulie pou l di cheri m ta renmen ba w mikwo a. Paske m panse se yon enjistis yo fè l avèk tout yon malonèt e kòmsi ke li pa nan li pa nan ran l. Se youn nan rezon ki fè ke m renmen ameriken. Ameriken an toujou ba w yon jan pou pase, ou pa ka fè sa, yo di w kapab fè sa. Yo ede w avanse paske nou kwè ke nan efò moun fè. Nou kwè ke moun nan, Djoulie te gen dwa pi move moun nan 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 whatever sa nou panse ke l te ka ye a. Djoulie te gen dwa Kèlkeswa moun li te a men Djoulie son moun ki be. Si w renmen jan manzè Carole pale a, jous pataje l. E pou videyo sa rive nan vwa Djoulie, pou l wè ke li gen moun ki renmen l. Mwen menm an patikilye, mwen pote soutyen m trè fò pou li, ke li rekonfòte li, ke l pa kite sa mete tèt li atè, ke l konnen ke li vo plis ke sa.